Mes amours, bonjou, bonswa, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. Kòman nou ye? Benediksyon avèk nou tout. M nan lari la, m pral achte pwason pou m fè fritay. So, ann al ansanm avèk mwen, yon ti vlog. Ann al ansanm avèk mwen, m pral achte pwason. Aprè, m pral nan oli a, ok? Ann fè lawout ansanm avèk Michelle. M ap tou pwofite di fanatik mwen yo, pa bliye boutèy la. Ou menm ki bezwen boutèy ki fè kist, ki fè kist nan tete, nan ovè, ebyen m gen boutèy lan pou ou, disponib pou ou, sèlman w ap kontakte m. E anplis sa m ap ajoute, pou moun ki lòt peyi yo mezanmi, sa byen regrèt mwen, m gen anpil moun ki an Frans, ki Etazini, ki te mande m pou m te voye boutèy lan pou yo, so li pa fasil, m t al chèche enfòmasyon nan DHL. M t al chèche enfòmasyon, yo di m non, sa pa posib. Poukisa? Yo pa asepte pou voye kòmsi bagay pou moun bwè lage nan vant yo. An, sa entèdi. Nou konnen, e sa se yon sòt de prekosyon li ye. Ou menm, ou achte l, ou konn poukisa, pou ki rezon, men yo menm yo p ap panse menm jan ansanm avèk ou, pa egzanp. Si ta gen yon bagay ki vin prezante, bon. Brèf, lè m t al nan DHL lan, m te jwenn yon moun, m te mande enfòmasyon, m di m pral mande enfòmasyon pou m wè si m ap kapab voye boutèy la avèk yon fanatik ki te mande pou m te voye yon, m te fè yon videyo sou li, wi, bagay m te bay Junior bwè a, lè m te ba l dyare a. Li te bezwen youn, li te bezwen pou m te voye pou li, so m pa t konnen konbyen. M te tou pwofite soti al dèyè enfòmasyon, lè sa bon m pa t menm santi m kapab, m te gen doulè, m pa t byen. Epi m te oblije monte al chèche enfòmasyon pou nou. So, yo di m sa pa posib. M te gen yon moun m te mande, pou jan m di nou an, moun nan te di pa gen anyen ou pa voye. Se sa k fè m te oblije al chita pèdi tan, paske a espwa l te ban mwen, m panse se te vre. Lè m ale, moun k ap travay nan DHL la menm di non. Se bagay pou bwè ki pral anndan vant moun, yo pa asepte sa. Yo entèdi sa. Men, si se bagay pou pase sou po, pa egzanp, pwodui pou cheve, lòt bagay ki pou deyò kò ou, posib la. Men, se bagay talè, wi. Ya, mes amours, m te oblije fè yon ti stop, paske lè w ap pran kafou sa, zye w byen fikse, dèfwa moun yo konn antre sou, si w pa fè anpil pridan, m pa bezwen di w, si w ap regle yon lòt bagay, ou pa fokis sou sa w ap fè a, e ou k ap wè l. Nou konnen, moun sa yo kondwi tankou moun fou. Ya, jan m di nou an, li pa posib, si se lòt bagay sa yo, ok, men si se bagay pou n bwè, sa byen regrèt mwen, paske m te jwenn anpil fanatik ki te mande m sa, men ki pa viv Sendomeng, ok. Sa byen regrèt mwen, m te vle ede nou, men li enposib. Ya, ou menm ki genyen kist, ou menm ki genyen kis nan tete, nan ovè, boutèy sa m ap pale ap bon pou ou. Ou menm tou ki gen pwoblèm pou ovile, anemi, ki twonp ou bouche, ki gen doulè règ, règ ou pa regilyè, ou gen dwa vini yon mwa, mwa sa l vini yon dat, lòt mwa li vini yon lòt dat. Ya, boutèy sa bon tou pou ou menm ki fè fibwòm. Pa bliye kontakte mwen. M rive kote m pral achte pwason an, wi. Ou menm ki fè fibwòm, boutèy sa ap bon pou ou, kontakte m nan Instagram, n ap wè nan videyo a. So, m pral fè yon ti kanpe pou m kapab vire, apre m ap kontinye videyo a. Ok, mes amours. Ok, m rive kote m pral achte pwason an. 1 y media. Esa a 3 y media la libra de eso, mae. A 3 y media la libra de eso. ¿Tiene más de eso? ¿Cuánto? Échale, échale. Pero si yo 50 me busco uno que te transporta. M sot achte pwason an. Mezanmi, tèt mare li ye tonton, tèt la tèlman lèd. M pa wè sa pou m fè avè l, si pou m mete perik, si pou m penyen alonj. Bagay cheve natirèl sa son pwoblèm wi. E m fè panse met pèmanant m bouke franchman. M pa renmen met fo cheve koz cheve natirèl lan. M oblije kounya m fo cheve nan tèt mwen toutan toutan. Ay fò gen fyèl wi pou fè cheve natirèl. Men m poko konnen m ap panse toujou paske m kòmanse bouke. Ann al nan oli a mes amours. Madanm sa vrèman rèd. Kay la di m pot sandria pou li, m pap ka antre nan kay la san m pa pote l. Sa blanch. Wè l dous. Mwen nou a di poukisa se nan sèl savè sa m achte. Savè sa tèlman gou. So, se pa sèl li menm ki gou non, men m renmen l. Li vrèman gou. Grann bannann nan anvi sove wi, wè kote l met pye l. M gen bè, m gen fwomaj. M pran yon gwo melon pito nan plas mòso a paske m ap bezwen m voye Kala lekòl. Timoun, ti melon sa pa t tèlman gen enpòtans nan Sendomeng. A 25 peso, 15 peso, ou te konn ap achte yon bèl grenn melon, wè, men pri a kounye a. Si w pa gen 80 peso, ou pa ka dekole l la. Ou gen pou wè nan lari l vann pi chè, wi. Li gen benefis ladan pou timoun yo. Paske l gen vitamin C ladan, li ede timoun nan avèk grip. E l bon pou mesye yo tou. E melon sa, li bon anpil pou timoun paske li gen anpil dlo ladan, li bon pou mesye yo tou. Mesye ki gen pwoblèm bann. Ey! M M di pwoblèm ban m nan m ri. Lè m ri a m pa konnen non mezanmi. M bezwen youn ki mûr. M ap pran sa. Gen bonbon. Te m pran chokola sa. Oh oh. Manman Junior wè ti bonbon chokola. Madanm amourez sa. Ti chirèt sa yo te konn gou lontan avan m achte yon sachè. Kè m sere m pa jete l. Li pa gen menm gou a. M ap pran yon ti ji epi mwen ale. Lè w achte Malta, ka al chita al bwè yon sèl kou. M ap pran nan ji sa yo. Jumex lan twò sikre pou moun k ap fè bwat pou timoun. Jumex lan twò twò dous. Vo mye w achte peti an oubyen sa. Kòm m pa wè peti konsa, m pran sa ok. Men li pi bon lè w fè ji natirèl, menm ke pa toutan dèfwa fòs ou pèmèt ou. Ok mes amours, ok m kounya m ret papye banyo. Aprè, kisa m pral fè ankò? M pa konn m ap achte lòt bagay ankò non. M pa gen m pral achte ankò. Vin achte, kounya m chita deyò a m ap tann yon pizza. Depi maten m pa manje timoun. M kwè l prèske 1 è la. Ay, pou m te leve bonè al achte pwason. Ay. Depi maten m pa manje, pa gen apeti tou non. Kè m pa kontan, m tris. Sa fè kèk jou, ok. Bouda vin pi chèch. Vin plis pa gen bouda timoun. Vin desann, ou kapab wè sa nan vizaj mwen. M vrèman kase. M pa gen apeti, m pa manje. Wè lè l ye m poko manje. E lè m ap manje tou, m pa manje l avèk yon kòmsi yon anvi, ok. M jis manje, m goute pou m pa mouri. So, li pa byen desann. Paske pa gen yon lanmou nan manje a. Lè w ap manje, tout sa w ap fè, w dwe fè l avèk yon lanmou. Lè w fè l avèk yon lanmou, li pi bon. E pa bliye tou, ou menm ki bezwen bèl perik, kontakte m. Kontakte m, mesye yo tou ki gen pwoblèm bann, ki pa ka bay madanm yo menm 30 segond, kontakte m nan Instagram, w ap jwenn boutèy k ap bon pou ou, ou menm ki gen pwoblèm nan spèm ou, kontakte m pou m ede w avèk pwoblèm sa. Medam yo, m gen solisyon pou nou. Nou konnen kis, kis e pa yon maladi ki grav li ye. Men nou konnen tout sa nou pran alejè. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon ti bouton la, ou wè bouton ap bagay, ou la ou kite l, ou pa pran swen l, ok? Ou pa ba l medikaman. Konsa l kapab vin yon gwo maleng, se menm jan pou nenpòt maladi. Chak sa w genyen, ou neglije ansanm avèk li, ou pa pran bonè tou, li kapab yon konsekans pou ou pi devan. Ou menm ki gen kis, pa di o l pa gwo, m pa bezwen fè anyen. Premyèman, ou sipoze al wè doktè, ok, al wè doktè. Ou menm ki gen kis, ou menm ki gen pwoblèm ovilasyon, ou menm ki gen pwoblèm anemi, ou menm ki genyen pwoblèm twonp bouche, ou menm ki gen pwoblèm enflamasyon, pa bliye se yon sòt de enfeksyon li ye, ou menm règ ou pa vini nòmal, ki gen kis nan tete, nan matris ou, ou menm ki genyen fibwòm tou, boutèy sa ap vrèman itil. Pa neglije. Pa neglije pran boutèy nou an mes amours. Sèlman n ap kontakte m. Men l ap pi bon pou mwen pou moun k ap viv Sendomeng. Si w gen yon moun ki isit, l ap vwayaje, ou kapab fè l kontakte m tou, fè l pran boutèy pa l la. Men, l ap difisil pou mwen kapab voye boutèy la pou nou cheri m yo. L ap difisil. Si w gon moun ki isit, yon moun ou konnen k ap antre kote ou ye a, ou kapab di, Michelle, ou gen tèl moun, w ap mete m an kontak ansanm avèk li pou w pran boutèy pa w la san pwoblèm. M pral lakay mwen, m kwè m ap fini videyo a la. Videyo manje a, m ap fè l apa pou l pa twò long. M p ap mete videyo sa ladan non. Sèlman rete branche pou n al enjoy avèk manje kreyòl, manje malerèz.